DJ Aquino Mix, simply the best. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Bonjou, bonswa. Jodi an la, ti koze sou vodou, kòm nou toujou konnen l, l ap antre lakay nou avèk lonè e l ap sòti avèk respè. Ebyen, jodi an la, ti koze sou vodou gen yon envite depi Nouyòk. Avan m pran envite an, m ap salye tout fanatik entènòt nou yo. N ap salye jounal San Kanpe, kote ke se youn nan jounal nou dwe fè anpil konfyans. E m ap salye Jiji Variété Store, ki toujou gen anpil pwodui ke nou menm nou ta ka bezwen. Jodi an la, Ti Koze sou Vodou pral resevwa DJ an, men avan nou pran DJ an, n ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Bon, e nou tounen, jan nou t ap di nou an, m ap resevwa DJ an depi New York, men se DJ a ki pral prezante tèt li, di kiyès li ye. DJ, kòman w ye? Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote nou ye a. M salye w, Chilè, frè pa m, brother pa m, ansyen kamarad de klas mwen. E m salye tout fanatik ou yo, m salye Ti Koze sou Vodou k ap fè yon travay ekstraòdinè pou kilti ayisyèn nan. Bon, non pa m se Andradas Claudel, ok, m fèt Pòtoprens. E m fè etid primè mwen nan plizyè lekòl. M fè etid primè mwen nan kolèj Le Normalien, kolèj Jean Plasmas. Etid segondè m kolèj entènasyonal, kolèj metwopoliten e avèk kolèj Adelphos. Donk nou fè etid inivèsite nou, inivèsite UNASMO, ke nou gon diplòm, nou gon bachelor degree for syans enfòmatik. Ok. Ki lè nou kòmanse nan domèn DJ? Se lè m al abite Dèlma 19. M kòmanse paske m soti, m kòmanse soti vrèman trè bonè, a laj de 13 an. M kòmanse al nan fèt. Lè m al nan fèt, m te konn kòmanse wè DJ yo k ap jwe, kòmsi DJ live. Nèg yo tèlman jwe byen, etou lè sa, kisa nèg yo ap jwe, sou kisa nèg yo ap jwe, nèg yo ap jwe sou plak avèk kasèt. Potko gen CD, CD potko alamòd lè sa. Lè sa sou plak avèk kasèt nèg yo ap jwe. Depi lò ke m enterese, chak tan m al nan fèt, se bò kot nèg yo m rete. Se bò kot DJ a m rete, m ap gade tout sa DJ yo ap fè. Apre jis ke m te kòmanse vin achte pwòp dèk kasèt pa m avèk ti ekonomi m te genyen. Pwòp kasèt, dèk kasèt e miksè, m te gen yon miksè Gemini. Kounye a m ap antrene, m ap moute mizik, m ap fè mizik, m ap fè miks avè yo. Apre, a laj de 14 an, m jwe premye fèt mwen. E depi lò, etou nou pati, nou pati, nou pati. M jwe rabòday. E m jwe zouk. Men, lè m gade nan konfinman an la, brother pa m, m gade nan konfinman an, m wè tout nèg se rap, rabòday. M di bon, mwen menm m pral fè yon lòt bagay paske m sonje lè nou te jèn, te gen vibrasyon zouk. Tout lè nou lekòl, vibrasyon zouk. E tout ti medam yo te renmen anpil. Gen anpil moun ki renmen, ki te gen nostalji. E gen moun ki renmen nan zouk, gen moun ki fache nan zouk, gen moun ki divòse nan zouk. Bon, m di, bon, m pral fè, m pral rele w fè yon emisyon. M pral rele l Vibrasyon Zouk e Konpa Love. E sa fè m fè Vibrasyon Zouk e Konpa Love chak vandredi de 5 è edmi a 8 è sou Facebook, sou paj mwen. Etou mwen gen anpil moun ki apresye l. Etou ki anpil moun ki renmen l. Ki renmen, ki sonje bon moman sa yo te konn pase an Ayiti, lè te gen zouk. E sa, bon fò m di w ke oparavan jan DJ te konn ap mennen an e pa menm bagay, e pa menm jan kounye an avèk teknoloji ki avanse a ke tout moun ka ou DJ. Tout moun rele tèt yo DJ. Men se pa menm bagay paske ou ka gen yon telefòn iPhone ou download Virtual DJ, l ap moute l. Si w gen yon Android, ou tape, ou download li. Si ou gen yon tablèt ou gen yon laptop, ou ka download yon aplikasyon pou. Men otrefwa, se te pa t, e pa t konsa. Paske otrefwa se CD pou al achte, fò al achte CD. Te gen Mikwo Siyon, m te konn achte CD m anpil. Mizik dèzantiy, m te konn achte CD anpil tou. Apre, kounye a, se konsa, brother pa m. Se konsa, ki kote m ta renmen ale avè l? Bon, fò m di w, nan DJ a kounye a, pa tèlman gen gwo, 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 gwo bagay ou ka fè. DJ, èske w ka di fanatik entènòt yo, èske ou menm ou genyen yon lokal w ap jwe, paske lè w ap jwe sou nèt la w ap byen pase, oubyen ou genyen fanatik ki rele w de trè souvan pou jwe? M ta renmen ale avè l. Bon, fò m di w, nan DJ a kounye a, pa tèlman gen gwo, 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 gwo bagay ou ka fè. Sèlman, èske m gon kote pa bò isit, si m sonje byen avèk kesyon ou di m, èske m gon kote m jwe espesyalman? M pa jwe non plis dirèkteman, men m jwe anpil, anpil fèt pa bò isit. Kòmsi se kontak moun ki konn konnen m etou ki konn kijan m jwe, ki konnen m bay plezi etou lè moun ap jwe pou n ap danse paske lè w ap danse e lè m fin jwe pou soti sou pis la. Si m pa fin jwe ou p ap janm soti sou pis la paske m ap ba w mizik pou jistan w sou. E konsa m jwe. M ta renmen konnen kisa ke ou ta renmen di jèn k ap swiv ou yo, paske w ap fè yon si bon travay, kisa w ta renmen di jèn yo? Bon, ki mesaj m ka gen pou jèn yo? Sa vle di, se lekòl nou pou n kontinye. Kontinye a lekòl nou, kontinye a inivèsite nou, kontinye a al aprann yon metye, paske DJ a, jan l te ye an Ayiti a pa menm bagay li ye kounye an. Se nètman diferan, paske an Ayiti kounye an pa gen jounen rekreyatif, pa gen fèt de salon. Sa vle di, si e pou DJ a w ap retann ki pou ba w manje an Ayiti, w ap mouri grangou. Sa vle di, se aprann pou al aprann yon metye oubyen fini lekòl ou pou al nan inivèsite. E se sa m ap di jèn yo. Pa panse pran DJ a pou fun. Kòmsi lè nou ap pran plezi, ou ap pran plezi, ou renmen mizik, etou w ap enjoy ou. Se sa m ka di jèn yo. DJ, fanatik yo la vrèman kontan, gen anpil moun ki pral ekri m la, ki pral di m e kote DJ a sòti, poukisa depi tann dat sa m pa t parèt a DJ an. Men DJ, èske ou menm ou pa ta renmen kite yon nimewo pou si tout fwa ke yo ta bezwen w, pou yo ta ka jwenn ou? Paske depi w pase sou Ti Koze sou Vodou, ou gen anpil fanatik, w ap gen anpil moun ki pral rele w. M ta renmen ou kite yon nimewo kote ke yo ka jwenn ou, DJ. Bon, Chilèm, tou dabò m ap di w mèsi lefèt ke w te envite m nan emisyon an. Ke m ap di tout moun mèsi ki t ap asiste show sa n ap fè ansanm nan. Yo ka kontakte m sou 347 827 90 53. 347 827 90 53. Oubyen tape sou Facebook Claudel Andradas. Etou n ap jwenn mwen sou paj Facebook la. Nou ka voye mesaj Messenger pou mwen. Sou Instagram se DJ Aquino Mix. E sou Twitter se Aquino Mix 75. Se tout kontak ou ka jwenn mwen si nou gen fèt, ok, anivèsè, maryaj, tout sa yo. Depi nou bezwen moun enjoy yo, nou rele DJ Aquino Mix. Ok, ou rele davans paske ou konnen gen anpil moun, dèfwa m al travay, si l p ap bon pou mwen, m p ap ka pran l. Men si l ap bon pou mwen, m ap pran kontra etou pou m bay tout moun plezi. Ok? DJ Aquino Mix, simply the best. Fanatik yo, nou tande e DJ a kite nimewo li, se pou moun ki bezwen fè kominyon, maryaj, e kèlkeswa anbyans lan, gradyasyon, tout sa ke nou ta ka genyen. DJ an la pou nou, se rele DJ a nan nimewo li, epi n ap jwenn anbyans. Antouka DJ, mwen kontan ke mwen te genyen w sou plato a, E m panse ke se pa yon sèl jou m ap genyen ou. M ap genyen w prèske toutan. Depi ke ou menm ou gen chans lan, ou gen tan an. So, se te Schiller Dominique Bélanger, ki se PDG Ti Koze sou Vodou. On sèl bagay ke m ap mande nou, pa bliye abòne avèk chanèl la, Ti Koze sou Vodou BS, epi n ap jwenn tout koze ke nou ta ka bezwen. M ap di tout moun, jan m te konn di l lan, yon gwo kout ayibobo. Mwen te antre avèk lonè, m ap sòti lakay ou avèk respè. Ayibobo pou nou. Si pwovèb lan di, a bouven pran nan sèy, Jimmy Resto di li menm, se bon sòs ki met lang deyò. Manje plis, peye mwens. Men sa m pi renmen yo, se manje kreyòl yo. Pwason, lanbi, bouyon tèt kabrit, bouyon lanbi, humm, waw, se koupe dwèt. Humm, sa ki te koupe dwèt dèyè. Ban m ti pwason boukannen m ou pwason gout sèl mwen, avèk yon salè zechalòt. Ou menm ki ap monte desann ou pa gen tan, batèm, kominyon, maryaj elatriye, ou bezwen sèvis tretè. Plis, se pa sèlman sèvis tretè yo bay. Anndan Jini Resto, gen patisri, gato, bonbon pou tout kalite kòmand. Batèm, kominyon, maryaj, anivèsè, Jini Resto, bon bagay! Jini Resto, bon bagay! Lè m fin manje nan Jini Resto, m dijere l byen. Zafè magi anpil lwil lan, Jini Resto pa konn sa. Jini Resto, m pèmèt ou manje yon pla pou w pa mande yon lòt ankò. Kestyon fin manje bil sou lestomak ou an, an w ap double, ou pa menm nan gwo bil. Ban m pwofite ban adrès lan. Juvena, impasse Bremont, nimewo 70. 31 86 63 14, 36 99 36 77. Ay, mèsi Jini Resto, gras a ou, m jwenn gou bouch mwen. Rete, se pa Jocelyn, sa gen epi gade konsa, Jocelyn, sa w genyen pitit, figi w pati, sa k ap pase w konsa, eksplike m non pitit. Madanm, ou konnen kò an pa bon. Toupatou m pase, se tansyon ateryèl, sik, anba kè fè mal, ren fè mal, vant fè mal. Gen ki menm di m konsa, m soufri tout kalite maladi. Maladi yo poko di m soufri an, konnen l poko egziste. Se sa k fè figi an pati, kò an pa bon konsa non. Tande pale de Poliklinik Byennèt Kominotè ki nan Pènye 48 lan. Oh oh! Poliklinik yo dwe chè madanm pa gen lajan, ou konn kòman bagay yo ye. Li pa chè pitit, li gen yon espesyal l ap bay la pandan 6 dènye mwa yo la yo a 100 goud w ap konsilte wi pitit. Degaje w pou w ale! Pye kout pran devan, ki sòt de sèvis yo bay konsa anndan l? Vaksinasyon, swivi prenatal, akouchman, swivi pedyatrik, swen biko-dantè, sonografi, konsiltasyon jeneral pitit. Degaje w pou w ale. Kisa? Kote poliklinik sa chita? Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, dirije pa Doktè Pevnè Flerival, lisansye e rekoni pa Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Rete 100 goud ou di m konsiltasyon an, madanm, fè vit, fè vit, ban m nimewo telefòn yo, raple m adrès lan ankò. Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, nimewo an se 40 67 31 53, 31 94 27 41. Mèsi madanm, m jwenn adrès la. Ay, mwen soulaje.